enpòtan ke n akonpanye chak kliyan nou pou chak kliyan sa a rive jwenn siksè selon jan li menm li defini siksè l. Sètadi pou li rive jwenn, pou l gen aksè a sèvis ke l bezwen oubyen a kèlkanswa resous ki egziste k ap ede l ale dlavan oubyen kèlkanswa opòtinite ki pèmèt li rive reyalize sa li menm li vle reyalize a. Ke se o pwennvi finansye, ke se o pwennvi edikasyon, ke se o pwennvi kapasite l pou l ede pitit li nan domèn akademik, ke se o nivo sante, etsetera. Donk, siksè chak kliyan, se kliyan ki defini sa. E pou nou menm, li enpòtan ke nou akonpaye kliyan an vè siksè ke li menm li reve a, de manyè ke li menm li defini.